Swag on the beat. Lè w fè kèk bagay pou mwen, paske m pa konprann. Mwen de jou an jou m ap plis damou. Se vre? Bagay serye. Mwen menm tou cheri. Tankou w te konnen sa m ta vle di a. Ou pa janm pa pran sè ou menm. Non cheri, ou konnen se madanm mwen ye, se toujou konsa. Ah ok cheri, an palan de sa, ou pa janm pale m de travay la non, kòman w bouje avè l menm? Ah bon, m te bliye di w sa wi. Yo monte salè a cheri. Lòt semèn m pral mennen w fè shopping. Waw! M konn sa amour. Wi kiyès? Eskize m wi madam Caroline ret paran. Dakò, m ap vini. Dakò madam. Cheri, mwen pral pran reta wi. Dakò. Ah. Non Daïna, m pa pèdi Daïna, m pa pèdi Daïna, Daïna m pa pèdi Daïna, m pa pèdi Daïna, Daïna m pa pèdi. Sa nou gen la, nou pa janm pa fè diskisyon? Dayou, Eva, nou toujou ap fè diskisyon nan kay mwen an? Kisa nou genyen? N ap jwe li pèdi, li pa vle ban m telefòn nan pou m ka pale. Non manmi m pa pèdi. Fè silans nan kay mwen ye, granmoun mwen ye, kite m pale. Oh oh. Mwen nan chanm nan m pa ka dòmi avèk nou tèlman n ap fè diskisyon pou yon telefòn. Ban mwen. Nou kòmanse twòp pou mwen nan mezon m nan. Tout lajounen n ap fè m pale anpil. Oh oh. Oh cheri. Men papi. Kòman nou ye? Kòman nou ye? Kòman nou ye? Mwen byen papi. Cheri bon pandan m t ap vini an m te tande yon tèl diskisyon nan kay la. Sa k pase cheri? Cheri pou yon telefòn y ap fè diskisyon. Nan chanm nan m te ye m t ap dòmi, m pa ka sipòte timoun. Les filles, les filles. Cheri chita. Papi, n ap jwe, li pran, li pèdi, li pa vle ban m telefòn nan. Manti papi m pa pèdi vre non. Men medam sa k pase? Cheri, m pa t ka fè timoun sa yo pa fè bri nan kay la. E nan chanm nan m te ye m t ap dòmi wi. Oh cheri, sa m te panse a e pa sa. Sa vle di si m pa la ou pa ka mete lòd nan kay la? Wi cheri, men ou konnen timoun sa yo pou yon jwèt y ap jwe nan telefòn nan, m di yo non, y ap rete fè diskisyon. M pa t ka fè anyen bebe. Bon, e medam, bon, m te tou pwofite. Sa k ap pase? Èske pou sa, èske se pou sa m te leve nou? Di m non. Hein? Eskize m mesye dam. M pa konn si sa ap deranje nou, on ti dam ki t ap mande kout dan deyò a. Kiyès li ye la? Rosa. Fè l antre. Bon mesye dam, bonswa. Dam. E bon, e Daïna bon, se yon konsèy m ta pral pote pou timoun yo yon fwa wi, kòm cheri. Kòm se tankou w reprezante pitit nou tou, bon m espere ke w kapab tande m. Wi. Bon, medam, e bon, e m ta swete nou konn si, e pou nou pote atansyon, e pou nou byen konprann tout sa m pral di nou la. Mèsi. Mèsi kola. Kola. Kola oranj. Oranj. Oranjina. Jina. Jina sitwonad. Egal anwo. Egal anba. Men papi. Papi, tantantan. An nou di nou. Sa pase, sa pase jounen. Kote manman nou? Li nan kwizin nan. Cheri. Cheri! Est-ce que c'est clair? C'est clair, papi. Bon, et les filles, dans la vie, il y a ce qu'on appelle le respect en soi. Respect en soi li menm sa li ye? Se respè entim nan ou pral mete an valè pou tout moun, ou di mwens yon etranje kapab respekte nou. Bon, dorenavan, nou dwe gen respè pou pwòp tèt nou, medam. Nou gen respè pou pwòp tèt nou. E se valè sa k ap fè tout lòt moun deyò kapab respekte nou. Paske, m sonje, gen yon pwovèb fransè ki di, Vos actes vous suivent. Paske nou wè sa n ap fè la jodi a la, li ka rete yon abitid pou nou. Pandan tout jounen nan kay la, n ap goumen, n ap viv an ying-yang. Se sè nou ye medam, nou kapab jere sa. Se pou nou mete tèt nou an plas pou nou kapab viv an amoni lakay la. M pa rezon an non. Imajine nou, gade mwen menm avè manmi nou kòman n ap viv nan kay la. Poukisa nou pa ka viv tankou tankou nou? Swiv egzanplè a, swiv modèl nou, se pou sa nou elve nou medam. Èske nou wè nou janm nan diskisyon? Vrèman? Se vre nou konn gen de diskisyon, men avèk letan nou fini pa rezoud sa. Se sa medam, m toujou ap di nou sa, m toujou ap di nou sa, fò nou gen respè pou tèt nou. Pase mwen m pa gen anyen m di nou ankò, se sèl sa m te ka di nou. Dayè mwen avè manmi nou se ale nou prale, nou menm se vini n ap vini. Fò n eseye kapab rezoud sa, cheri. Ban m di nou timoun. Nou wè mwen menm avèk sè m nan, nou pa t janm konn nan fè diskisyon nan kay la. Nou menm tout lajounen nan fè diskisyon. M ap rele anmwey wi m pa ka sipòte ankò. Tèt mwen kòmanse chaje avèk pwoblèm. Tout lajounen fè diskisyon non cheri kite m pale avè yo. Kite m pale. Dayou, Eva, nou p ap chanje? Manmi Eva wi. Manmi Eva, oh. Bon e, bon e, medam bon, se tout sa nou te gen pou nou di nou, e se pou la premyè fwa e la dènyè fwa nou tande yon tèl diskisyon nan kay la. Èske sè klè? Wi papa. Cheri. Oh cheri m te gentan pou m di w. Papi, manmi mwen gen yon kesyon pou nou wi. M ka poze nou? Selon nou menm, a ki laj nou panse nou kapab fè menaj? Ou wè cheri,